Ou menm k ap viv nan North Dakota, nan Fò Gwoup, pli presizeman, ou ta renmen manje yon bon pate pou kèlkeswa okazyon an, ebyen, pa neglije rele Chèf Èv. The Delight of Eve Catering Services la pou ba w bon bagay. Sa se pate senp. Pate feyte a menm se manman penba a. Moun yo pa gen chwa. Yo pa ka fè chwa ant ni pate feyte, ni pate senp, paske li vrèman bon, yo chak gen savè pa yo. Donk, ou menm ki ta renmen òdè youn nan pwodui The Delight of Eve yo, ou kapab fè sa a nenpòt ki moman. Sof ke nou travay 3 jou nan semèn nan. Nou travay dimanch, lendi ak madi. Men nou resevwa kòmand 3 a 4 è de tan alavans. Ou p ap jwenn li tou pare paske nou pa gen pwodui rechofe. Sa se chiktay. Chiktay avèk aransò. Nou ka fè lamori tou sou kòmand ou. Donk, chiktay la pase de prezantasyon pou moun ki toujou ap òdè de tanzantan yo. Se yon chiktay tèt chaje. Li vrèman gou, gen moun ki pran l ak mayi moulen blan, gen ki pran l avèk pen, gen moun tou ki di m yo pran l avèk yanm oubyen manyòk. Donk, sa depan de ou menm. Rele, pran bokal pa w la. Ou kapab achte a nenpòt ki moman, men se òdè alavans. Nou gen plizyè lòt kalite pwodui. Nou gen chanmchanm, nou gen kremas grenadya, nou gen kremas kokoye, nou gen tablèt ki fèt avèk kokoye, nou gen tablèt ki fèt avèk pistach. Ebyen, se sèlman rele oubyen ekri sou WhatsApp nan nimewo k ap pase nan ekran an pou kapab òdè pa w la. Nou pa fè yo alavans, men ou kapab jwenn anpil nan yo dèfwa. Ou jwenn kremas, ou jwenn chanmchanm, ou jwenn tablèt yo disponib. Men kanta pou pate yo, nou pa ka fè yo mete la, paske nou pa gon espas pou sa. Donk rele jodi an oubyen ekri nou pou kapab pran pwodui pa w la. Trè byento, n ap jwenn plizyè lòt pwodui ankò, tankou kokonèt, tankou bonbon siwo, e nou fè kokiyòl tou. Tout se pa douzèn, oke? Donk si w bezwen, rele n.